se pa de moun k ap plenyen paske yo twouve ke manke opòtinite. Men nan eksperyans pèsonèl mwen, m vin twouve ke anpil moun se pa paske pa gen opòtinite. Gen anpil moun, gen anpil bagay ki prezante nan vi yo, yo jis pa aprann a pwofite de li. E akoz sa, sa vin fè ke anpil moun ap plenyen jounen jodi a. Imajine ke ou se yon moun ki jwenn posiblite pou travay ansanm avèk moun, men yo pa peye w chè. Reyaksyon prèske tout moun kapab fè se jis bay vag, jis kite, epi plenyen paske yo pa peye w ase. Oubyen imajine ke ou se yon moun ou nan legliz, w ap jwe mizik, oubyen ou se yon monitè, w ap ansenye, epi pa vrèman gen moun ki pran swen paske pa gen mwayen. Epi reyaksyon an se jis di moun sa yo pa ankadre, yo pa pran swen. Men sa ki konn rive pafwa nan jan de sitiyasyon sa yo, nou pa konsidere opòtinite a. Se vre ou kapab ap travay, men yo pa peye w ase. Par le fait que ou ap fè sa jou an jou, w ap vin genyen plis abilite. E lè w fè sa byen, moun ki bò kote w yo, y ap pale byen de ou. E akoz temwanyaj sa yo, ou pa janm konnen si ou p ap vin gen yon pi gwo travay yon jou. Oubyen ou ta yon ansenyan nan legliz. Moun w ap fonksyone yo, moun sa yo gen temwanyaj yo pral bay de ou. E pa lefèt ke w ap fè sa jou aprè jou, w ap pèfeksyone, w ap vin gen plis abilite. E pa temwanyaj moun sa yo ap bay pou ou an, sa ap vin fè ke gen nivo ki pi wo w ap vin rive. E nan sans sa a, Labib di, Nenpòt moun ki fidèl nan ti bagay, yo va konfye yo gwo bagay. Prensip sa a, se pa yon prensip espirityèl li ye sèlman, men se yon prensip ke nan mond pa nou an tou, li itil. Jodi a, se moman pou nou sispann plenyen. Se moman pou nou konsidere opòtinite menm nan bagay ki pi ba yo. E sa ap fè ke sa nou pa t espere yo, piske nou reyalize sa nan vi nou, nou aprann a fidèl nan ti bagay, gen gwo bagay k ap reyalize nan vi nou.